Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Odnaika, ok? Si w fèk vin sou chanèl la, pa bliye abòne, pataje. Si w renmen videyo a, like. Ok, kòm nou deja wè sou tit lan, men kòman Kanada resevwa moun. Sa se kabann, se chanm nou ki gen 2 kabann. Sa se timoun yo kouche, yo vrèman fatige paske li te fè 2 zè di maten, ok? Timoun yo t ap dòmi, yo vrèman, vrèman fatige. Mwen menm tou, m te vrèman fatige, men m di bon, m filme ti videyo a. Men sa fè lontan videyo a la, m pa janm poste l, ok? Jiska prezan m ap pale nan videyo a, e kòm se menm jou m te fatige a, tèlman m fatige dòmi nan je m. Ok, mwen montre nou sa se douch lan. Yo kite douch pou nou byen pwòp. Ok, tout bagay clean, sèvyèt. Epi, de kabann jan ke nou te wè l lan. Epi, n ap wè tout bagay yo gaye atè paske nou te fèk vini. Nou te gen plizyè valiz. Mwen vini, m te gentan ouvri valiz yo pou nou ka chache rad pou nou ta al benyen, pou nou kapab mete. E rezon sa ki fè n ap wè tout bagay mwen gaye atè a. Ok, sa se nan douch lan ankò. M pa t montre nou, sa se bagay pou seche cheve. Ok, sa se yon bèl ti miwa ki la, m vrèman renmen l. Sa se yon limyè. Ok guys, se konsa otèl lan ye, vrèman bèl, bon bagay. Sa se yon lòt limyè ankò. M vrèman renmen chanm nan. Alò, jan ke m di nou, sa se mari m. L ap gade bagay ki gen. Ok, jan ke m di nou, tout bagay gaye, paske nou te apèn vini, m annik depoze valiz yo atè a. Epi rad ki sou nou, vòltije lòt bò, paske nou vrèman fatige apre yon jou edmi nan machin, plis nou fè kenenpòt 2 jou nan imigrasyon, sa fè nou vrèman fatige, guys. Ok, menm timoun yo fatige, y ap dòmi. M annik vini, m tou mete yo kouche konsa, paske m te apèn parèt. Ok, nou wè kabann yo, yo ranje yo vrèman bèl pou nou. Tout bagay vrèman nice. Sof ke sa k fè chanm nan ti jan parèt pa twò nice, se bagay nou yo gaye atè. Konnen nou annik vini, nou lage yo, nou di demen maten si Dye vle n a met tout bagay nan plas yo. Ok, sa se yon ti tablo ki la, li vrèman bèl paske li ale avè chanm nan. Sa se mari m ankò, m ap anmède l la pri. M te di l konsa, kon m vini, m ap vin dòmi. Kounye a m di cheri, wè mwen, m te di kon m vini, m ap vin dòmi. Sa k fè l t ap ri m nan, wi. Ok, li vrèman, vrèman fatige. Mwen menm tou, m vrèman fatige. Alò, nou tou de te fatige. Tout moun, menm timoun yo fatige. Ok, guys, sa se poubèl. Sa se yon chèz. Valiz yo atè a. Televizyon, tout sa. M panse nou te wè televizyon. Apre sa, sa se deyò a. Ok. M ap montre nou deyò a tou. Men m tèlman kole nan tablo a. M renmen, m vrèman renmen ti tablo a la, li avèk chanm nan. Ok, sa se deyò a. Alò m parèt, m te tou lèd paske m tou fatige. M ap kache pou nou pa wè m. Paske m te vrèman, vrèman fatige. Ok, guys, se ti videyo sa m te pote pou nou, jan m di w la, se konsa lè w vini Kanada, se konsa yo resevwa w, yo. Si w pa gen yon kote w prale, yo mete w nan otèl, ou pase karantèn ou, si w pa t pran vaksen, si w pa gen kat vaksen, epi apre karantèn ou fini, ou chèche kay ou pou ka sòti. Ok, sa se deyò a lè l te jou, m te fè ti videyo sa. Ok, mes amours, m swete ou te renmen ti videyo a, epi abòne, pataje, like, kite yon kòmantè pou di sa ou panse de videyo a. Ok, à la prochaine. Bye bye mes amours. Se konsa Kanada resevwa moun klasik. Mwen vrèman.